Anvan m vin nan mikwo, li pale, li devan m, li pale ak kontab la. Epi, se pandan l pral monte machin nan, li di, a, ban m al bwè yon ti dlo. Epi l retounen al bwè yon ti dlo, epi l tonbe. Wè. Bon, Harold di m tout reyanimasyon l tante pa t mache. Donk, pwobableman l mouri depi lakay li. Mouri depi lakay li. Pa prensip, yo transpòte l kanmenm. Men se te yon mò. Li te gentan. Harold, son fils. Li eseye ba l masaj kadyak. Wi. Wi. Se nan men l Anthony mouri. Ya. E vrèman se yon bagay enkwayab. E Fò chita la, se bon. Bon, ou ka di anyen, men m deja ap reflechi a tout konsekans bagay la. Bon. Epi ou wè jodi a wi n ap, m ap raple ke se te dat desè Filo. Jodi a, 31 janvye, 31 jiyè, padon. E m ap raple ke, epi m tou fè imaj Filo, m ap pale de kòman misye te yon nèg ki te senp epi san okenn anbisyon malsèn. Barbie gen 3 zan, pa vre? 2020, wi, sa fè 2 zan. Liliane toujou trè diskrèt sou pwoblèm de sante l. E li pa janm twò, non. E dèfwa m konn di li, ou konn ap siyale m de sentòm, de bagay, fòk ou fè swivi, ou konprann. Men se yon moun ki tèlman prive, e li pa janm renmen livre l an se ki a trè a bagay pèsonèl li, li pa janm. Gen enpresyon prive sa rive jis nan mefyans vizavi de medsen. Li toujou retisan. Kesyon kadyak la, li a nenpòt kèl lè li ka koupe w atè. Nenpòt kèl lè. Ou te mèt genyen 10 an avan, 6 mwa avan, li ka pote w atè. Li ka pote w atè. Ah, yo ri kò mwen. Kenbe. Se pa blag. Se pa blag. Se pa blag. Se pa nouvèl sa m t ap tann jodi a. Wè li te deja lanse yon deba sou afè Kenya. Se sou sa m konnen nou pral pale jodi a. Li kòmanse. Li kòmanse. Mèsi anpil. Dakò, mèsi. Li kòmanse. Wi, m gentan kòmanse.